Hello guys, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm. Bon, bò kote pa m tout bagay anfòm. Videyo jodi a se èske ou ka fè kòb sou TikTok vre? E ni tou èske ou ka retire kòb ou genyen sou TikTok la? Bon, pou nou gade ansanm, m pral klike sou TikTok mwen pou m gade m wè si m ka retire kòb m gen sou TikTok la. E si m ka fè kòb sou TikTok tou. Manman sòl Ayiti pa konn wòl yo, yo nan tout manifestasyon. La nou sou TikTok. Nou pral klike sou mwen, sa ki anba a, pou mwen ka ale sou paj mwen an, pou m ka wè kantite kòb mwen genyen sou TikTok la. La mwen sou kont mwen an, ki se Johnny Mix The King. Pa bliye sou TikTok pou abòne avèk chanèl mwen an. So, se youn ede lòt li ye. La, m ap klike sou ti sin dola ki anlè a. Pou m ka kontwole konbyen kòb mwen genyen. E èske m ap ka retire l tou. Nou pral wè sa ansanm. La mwen klike sou ti sin dola. Kon entènèt la slow. So, l ap pran ti tan pou l monte. Ok. Li monte. La li monte. Li di pou m konvèti 5 zanmi. M ap ka genyen ata 485 reais. So, mwen genyen 12 reais. Men li anba. So, sa se de videyo mwen gade pou pwen. Yo ban m pwen yo. Yo ban m punto yo. Epi, mwen konvèti punto yo an reais. Si yon moun ou bezwen gade videyo tou, lè w rive, lè w fin klike sou ti sin dola li mennen w la, w ap bivote al anba. Lè w rive anba, w ap peze here, IR la, epi pou gade videyo pou kòb. Depi m peze l la, l ap mennen m al gade videyo, m ap fè 20 minit. Anviwon 20 minit m ap gade videyo epi y ap ban m yon kantite kòb. Bon, se pa la mwen ye. Mwen pral gade m wè èske m ap ka travèse kòb mwen genyen an, kòb mwen fè sou li, èske m ap ka travèse l sou PayPal mwen an. Nou pral gade sa ansanm. Entènèt la slow, oubyen lè pito m ouvè done m nan, wifi a kote m ye a, wifi a enpe fèb. M pral ouvè entènèt nòmalman. M ouvè entènèt nòmalman kounye a. Ok. La mwen ouvè entènèt nòmalman, nou pral gade sou si m ka travèse kòb la sou PayPal mwen. M ap klike sou kòb la. Sou 12 reyal la. 12 reyal 4 centavos. M klike sou li. Ala meni. M gen 12 reyal 4 centavos. TikTok la di m, kondisyon an di m, m ap ka retire 1 real 50 centavos, 5 reais, 10 reais, 20 reais, se kantite kòb sa m ka retire. Kòm m gen 12 reais, m ap eseye retire 10 reais m wè. M klike sou 10 reais la, epi m fè sa ke. M fè sa ka pou m ka al gade m wè si m ka travèse sou PayPal mwen. La kont PayPal mwen an, li moute. M rantre kont PayPal mwen an, li moute. La m klike sou kont PayPal mwen an, men li anba. E m fè sacar agora. Sacar kounye a. Pran kounye a. Bon. M klike sou sacar. Epi PayPal la moute anlè, montan kòb la, valè a, li monte, li anba. 10 reais. M pral gade m wè, m pral fè konfime pou sacar. M konfime l. Epi l di m tout bagay konkli. M pran 10 reais sou kont TikTok mwen. La, mwen pral rantre sou TikTok la pou m wè èske se vre. Men ni, m te gen 12 reais 4 centavos, m rete 2 reais. M rete 2 reais 4 centavos. Se ke m pran 10 reais. La, m pral gade sou kont PayPal mwen an. M te gentan gen 1 reais sou kont PayPal mwen an. M pral gade m wè. konbyen kòb mwen genyen sou kont PayPal mwen. Ann ale sou PayPal, men li anba, klike sou li. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Ede chanèl la, kite yon like pou nou, pou m konnen èske w renmen videyo yo, pou m ka pote plis videyo pou ou. La, mwen rive sou PayPal mwen an, men ni. M te genyen 1 reais, m te di w sa, 1 reais 56 centavos. M travèse 10 reais, men ni, m te gen 1 reais, 1 reais. W ap wè l mansyone anba. M te gen 1 reais, men kounye a mwen travèse 10 reais, li fè 11 reais 56 centavos. Mèsi, deja mèsi. Pa bliye kite yon like pou videyo a. Ou ka fè kòb sou TikTok tou. Fè menm jan avè m. E konsa, mwen m pa gen tan pou m itilize TikTok, ou menm ou ka gen plis tan pase m, konsa tou ka fè plis kòb pase m. Mèsi. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Thanks.